Pou ap mache kay patnè w. Misye frekan li ye. Hein? Misye frekan li ye. Ou mèt te rive, yo mèt ba w kafe, di non. Di non? Non pap mache. Paske misye frekan anpil menn. Ou wè nèg konsa, m pa manje kay misye ankò paske misye te fè yon derespektan. E vre. Depi w rive yo ba w nenpòt bagay yo ba w la. Di non ou pap manje. Ou tande kisa m di w? Kisa w ap di? Non, m pap manje. Non, m pap manje. Paske misye frekan, ou ka fin manje kay misye al rete tou. E vre. Bon m di w monchè. E di non ou pap man. M pap manje. Non ou pap manje. Ok. E non ou pap manje. A gen la, a gen la, a gen la, a gen la. Poze, poze, piti, poze, poze, poze. Ou pa rekonèt misye, non? M pa rekonèt. An nou fè bagay ya, nou e lakay ou nou vin la jodi a. M pa rekonèt misye, ou mennen yon ti moun pou la. E misye patnè m li ye. Men ann antre, ann antre. Chita non mesye, chita non, chita, chita mesye, chita. Nou lakay nou mesye, chita papa. M ap chita wi menn. Bay telefòn non patwon. Yes man. A gen menn, a gen menn. Ah. Ap mache. E mache n ap mache. E bon, ou vin lakay mwen. Misye patnè m. Misye. Mon patnè, ou vye la? Tann m ap vini. Ah, ok. Ah, bon, ki pa enpòtan. Lakay mwen ou vini monchè. W ap kraze tab moun yo menn, fò poze w menn. Epi tou, ou sonje sa m te di w? Mwen di w pa manje. Kèlkeswa sa w vin ofri w la, di non, ou p ap manje tande frè m. Kisa m di w di? Ou di m non, m pa vle, m p ap manje. Kenbe mo w. M ba l w. Paske m di w pa manje ka moun sa yo. Zaye mèt kari ye papa, ban m ofri misye papa. Ak gen la, w ap manje baz? Non, m pa manje non. A misye gen la. Non mwen m te byen, m ba, m ap pran yon bagay kanmenm. A mwen? Wi, m ap pran yon bagay wi. A ba sa k regle la menm. Gen jou m pa wè w anba, ou pa desann non. Poze baz, poze. Manje a bon wi. A nèg wa gen la menm. Ay manman ki fè l. Misye konsa l ye wi. Li ap kriye. Pa gen bagay la. Misye gen yon bagay men. Ou te di w pap manje, m pa ta vin fè m sa ka menm. Ou te di w pap manje, frè m, flanke m bannann nan. Frekan.